M tande si yo voye 5 lyon ba ou, si yon moun voye 5 lyon ba ou, e 5 lyon prete li ye. M pa janm konn zen an. M tande sou TikTok la, mwen m pa antre nan zen sa yo sè mwen, paske mwen menm mwen di se yon malerèz mwen ye. Mwen pa gen kòb, lè w wè yo voye ti monnen yo pou mwen, m al gade konbyen l fè, epi m transfòme l, m fè yon bagay ansanm avèk li. S'il le faut, m ka fè yon lòt moun kado. Pandan w ap jwe a la, m voye yon ti flè, m voye yon ti bagay. Men malerèz mwen, m pa bòs. Se yon malerèz mwen ye, m pa bòs. M pa bòs. Moun pa vin prete m ni lyon, ni TikTok Inivè, prefere w pa ban mwen. Paske si se prete w prete mwen, m ap nan zan ansanm avèk ou, paske mwen menm, m pa gen kòb pou m al remèt ou lyon an. Ok? Ou gen dwa ap jwe lè w di yon koken di m ap jwe wi, pa gen pwoblèm, pa jenerozite. Si m genyen, m a fè w yon kado tou paske m konn wè w jenere ansanm avèk mwen. M pa gen tit bòs. Bòs vle di ou gen pase m, ou fè m kado paske m pa gen menm kantite ansanm avè w. E sa bòs vle di. Si kounye w vini, w ap prete moun lyon, w ap prete moun TikTok inivè, w ap prete m, pa prete m paske se yon malerèz mwen ye m pa genyen. Paske mwen menm, lè ti kòb la vin sou kont mwen, touswit m kouri retire li. M konplete l, m konplete l.